04 sa wè k ap pede tonbe a la. M sispèk manb lan poko fin avè l. M al chache imaj li la. M al pouse nou imaj li, paske m sispèk manb lan poko fin avè l. A vre timoun? Sispèk li poko fini non. M plen tout peyi nan sou paj la wi, m pa konnen, m plen tout peyi nèt wi. Ok. Tout peyi nèt, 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 nèt wi. Sendomeng. Paske m oblije lè sa m ka live timoun. M pa ka live pi bonè. Se lè sa m ka live malerezman. M te ka fè yon jan de emergency pou nou men se lè sa m ka live. Pran mwa comme je suis. Mwen pa ou pa di m anyen. C'était quoi la question au juste? M pa gentan wè VIP an, n ap kontakte m an prive. Ale sou YouTube Loto de Cabes, n ap jwenn nimewo telefòn mwen, YouTube Loto de Cabes. Gen yon link anlè a, si toutfwa ke ou wè link lan, klike sou li, monte sou li, w ap wè nimewo telefòn yo agogo ladan l. Ok? Epi w ap wè kote pou al VIP a, w ap klike sou li, epi pa la swit, w ap ka kontakte m. N'oublie pas, mwen di nou monte sou Patreon, gon spesyal sou Patreon la, enskri sou Patreon la, w ap eseye VIP pandan 7 jou gratis ti cheri, aprè 7 jou a la, bon lè w sou Patreon an menm, li pi bon mache, ok, men lè w sou WhatsApp mwen la, ou pa gen rabè. Ok, mwen di nou konsa aswè a la, moun ki pa gen ti pwent 2, ti pwent 7, ti pwent 9, m pa konn doulè nou, ok, premye grenn boul m ap bay aswè a ki se pa lòt timoun ki se 27. Ok, n ap kòmanse pran 27 pou aswè a. Nou la? Ok. Premye grenn boul nou nou di se 27 timoun. Ok. Paske n'oublie pas 27, nou gen 27 epi gwo bout 52 a ka rale l vin sou nou. Ok. Li pwobab pou 27 monte. Ok. Dezyèm grenn boul nou pou aswè a la, nou pral nan imaj 04 timoun avè m, nou pral nan imaj 04. Ok, ban m ekri l la pou m pa bliye. Ok, nou di premye grenn boul nou se 27. Dezyèm nan, nou pral nan imaj 04, timoun. 04 rale 54. 54 deja soti. Ok? 04 rale 59. Nou la, nou kenbe 59. 04 ka rale 09. Nou kenbe 09. Ok? N'oublie pas mwen di nou bòdèt la kanpe an ti pwent 2, ti pwent 2, ti pwent 9, ti pwent 7. Ok? E pou sa mwen ba nou 27. Mwen ba nou 04 la, imaj 04 la k ap fè lapli, le bon bo tan la. Sa vle di, si nou ka wè 04 la rale tout boul li ozalantou l. 04 la se li menm ki imaj 55. Oh, li gentan soti? Oh, oh, m pa gentan gade non, enben VIP byen pase. M pa gentan byen gade non, mwen. M tèlman pitit. Depi maten VIP ap fè koze. M poko gade non timoun, banm al gade non. Li bay li nan VIP 59 la wi. Sa ki soti nan jòj la? Dezyèm lo? 250, 95, 50 sa la. Syè, gade 50. Dezyèm lo. Ok. Ok, sa vle di la, 59 ale. Ou wè, èske w wè sa m ap di nou an, timoun? Kote Mont Blanc ye? Mont Blanc nan liy 04. Ok? Sa vle m ap di nou pou n mete liy 04 nan lavi nou la. Sa vle di 54 ale, 59 ale, rete 09. Rete 09, 04 ale maten an. Si Mont Blanc ap fè retounen l, li gen dwa, m pa konnen si l fini a 04 la. Men rete yon 0, 0, rete 09 la, timoun. Ok? Sa vle di la, nan dezyèm grenn boul nou ap 09. Wi, se sa. 50 byen tonbe. 50 vrèman byen tonbe. Paske Mont Blanc kenbe 50 sa byen lontan. Dat m ap goumen avèk 50 sa la, kounye a l resi bay. Wi, dat m ap goumen avè l non, mwen. Ok, timoun? Ok? Sa vle di nou prale, n ap pase pran. Ok, si sa se 50, sa se 50, li tonbe la deja. N ap pase pran loupin, loupin 59, timoun, ki se 56. Ok? N ap pase pran loupin ni. Dakò? Sa vle di nou genyen 27, 09, 56, 59, 59 la menm nan, pou jan mwen limen la, li fè ti sèlman dezyèm lo, m sezi. M sezi wi. Gwo bout sezisman wi, m sezi anpil wi. Ok? Mach, wi. Quoi? Moun VIP yo, silvouplè, n ap kontakte m an prive, dakò? Kontakte m an prive, Colette. Kontakte m an prive. Ops. Sorry, guys. Chè ou konnen a fèm jwe la byen depi w ka pale de moun sa yo. Ah nou pa yon fou de je non. Nou konn sa nap fè a. Ok. Ok timoun. Ok sa vle di la m gen m ba nou 3 bèl boul la ki sa ki ta sipoze monte. Depi Mont Blanc, Mont Blanc ka fè retounen l avèk 59 paske imaj 50 imaj 04 la la li move, li mechan, li mechan anpil. Ou konprann? Tout imaj 50 04. Nòmalman Mwen menm mwen toujou travaye an miroir des nombres ok sa vle di gen de moun yo gen dwa genyen lòt boul ki rale 0 04 rale lòt boul pou yo menm men mwen mwen renmen travaye an miroir des nombres ok sa vle di 04 ka bon 79 mwen 79 te deja tonbe 54 deja tonbe 04 ka rale 29 29 ok 04 ka rale 29 79 te bay 79 te bay deja ok m ap fèmen je m avèk 29 sa 79 te bay se toujou menm penpenp lan ok. Ok epi dezyèm grenn boul timoun ki manman penba pou aswè a tou kon nou li pa mwen di nou 1 2 3 katriyèm grenn boul la ki jan wè mwen di nou an ki vrèman pwobab paske ti pwent 7 yo tèlman danjere pou se swa la sa vle di nap nap pati avèk 70 ok nap pati a 70 paske 70 son trè trè bèl boul yon trè trè bèl boul ki sipoze si Mont Blanc pap fè koken Ou konprann si l pap fè koken. Paske nou tèlman sène l on jan la, si l ap fè koken, nou mèt kore 02. Ok? Si l ap fè koken, nou mèt kore 02. Sa vle di sa se boul mwen pote pou nou aswè a. Tout boul sa yo mwen m ba nou la, nou pral just marye l on sèl boul pè pou mwen. Èske nou dakò? M ap tann nou mete 200 moun la pou m di nou kisa. Sòf ke boul ki cho pou aswè a, jan m di w la, se imaj de 04 pou kenbe, pou fè kòb pou aswè a. Tout imaj 04. Ou konprann? Nou pati timoun, nou pati, nou alinye sa, sa soti, sa soti. 1, 2, 3, 4, 5, epi m ap ba nou yon boul pen. N'oublie pas, mwen di nou se 27 09 56, kore 59, si l ap fè retounen l. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, ok, 6. 27 09 56, loupin 59 la, ok? Epi 70. Ok? Twòp moun gen boul sa, se pou sa moun lan p ap bay li, twòp moun genyen l. Tout sou rezo a la, li nan likidasyon. Depi yon boul nan likidasyon la, bay li ka fè yon ti twazyèm lo. Ou konprann? Twòp moun mwen wè sou rezo a ap pale de li. Ok, DG yo, DG yo nan gwoup yo la, m pa konn doulè nou, nou menm nou ka, nou gen boul. Nou konnen nou gen boul, mwen menm sa m pote pou nou an, mwen menm se sa m ap bay. Ok? Sa m pote pou nou an, se li menm m ap bay. Dakò? Ok. Ok, sa vle di la mete kòb pou mwen nan 56 timoun. 56 65. Mete kòb pou mwen ladan. Mete kòb ladan. M pa konn doulè moun k ap bay boul yo la. M pa konn doulè nou. Mete kòb pou mwen nan 56 65. Ok? Apre sa la, genyen, n ap marye 56 lan timoun. 56 pa... Moun lan poko fini avèk boul sa non. Kwè m si w vle l poko fini avè l. 56 nou gen dwa marye l pa 04 retounen l. 56 nou gen dwa marye li pa 09. Ok? 56 nou gen dwa marye li timoun. Ok. Mwen boul ki pi cho la. Marye 56 timoun pa 13 31. Paske sa m mete boul sa nan maryaj. Ok. Paske se yon boul mwen k ap pa woze la a tou. Ok. 1, 2, 3. Nou la? Wi, nou la? Ok. Epi m pral ba nou yon grenn boul pè la pou nou marye avèk 56. Konprann? M mete 56 pa 09, 56 pa, oh, m bliye 0. Wè. 95, soti. M mete 56 pa 80, 80, 09 deja. Ok. Kèt mesye, jan boul sa a parèt anpil la, Abigail al fè dekabès non. Li parèt anpil 09 sa. Kèt mesye, 2 0 poko fin tonbe, m ap mete 56 pa 2 0. Si l pa 56 pa 2 0, 56 pa 55. 1, 2, 3, 4, 5 maryaj mwen pote pou nou timoun. Ok, men boul manman penba a mwen di nou se 09, mete kòb nan 09, mete tout kòb nou nan 09, mete tout kòb nou nan 56. Ok, mete tout kòb nou nan 56. 10. Ok? N ap kore pou mwen, n ap kore 27. Nou ka kore 27. N ap kore 02. Dakò? Men boul manman penba, jan mwen di nou an, se 09 avèk 56 70. Dakò? Boul mete nan maryaj yo, boul mwen mete nan maryaj yo ki pa la, se 31, 13 31 sèlman. Mwen mete nan maryaj, ok? Mwen mete 55 avèk 2 boul pè sa yo, m pa ka lage paske yo nan peryòd yo, ok? 55 avèk 2 0 nan peryòd yo, ok? Sa vle di ou wè 2 0 k ap pede tonbe maten, midi, swa, nou wè 50 k ap pede tonbe maten, midi, swa. Sa vle di li gon boul pè pou l rale, se swa 2 0 ou 55. Boul sa yo toujou pote. Ok? Ba nou maryaj, ba nou maryaj, yon ti tèt loto. Ti tèt loto 3 chif. N ap mete 927. 700, 700, 700. 95 sa, hein, tèt chaje. Loupin sa, loupin sa la, loupin 56, 956. 956, paske ti pwent 9 sa. Si yo pa ban m 956, yo ka ban mwen 659. Ok? 70 lan, mwen wè l tonbe nan Texas. Mwen wè l tonbe nan Texas, timoun. Yon bèl boul 70 ye, men mwen wè l tonbe nan Texas, 270. Yon bagay konsa. Mwen wè. Kot Texas ye la? Texas. Merci beaucoup, Renier. Merci. Texas, Texas. Eh, eh, menm 90 la tonbe nan Texas. Eh, eh, men zen. Te tonbe nan maten. Gade tenten, men zen. Oh, oh. Ah, malgre tou, l ka retounen, pa konnen. 50, 79, 28, 31. Ah, ok. Ki kote l te tonbe la? M te wè 70 la tonbe yon kote, wi. Timoun, 70 la pa tonbe yon kote. Di m ki kote nou te wè l te tonbe. M wè li, non, se 90 la ki tonbe nan Texas. 70 la poko tonbe, hein? Non. Li pa tonbe jodi a nenpòt nan kote la. Li poko? Ok, si 70 poko tonbe, kenbe 70 la. Sa vle di 3 boul sa yo, ok, 3 boul malè. Se 09, 56, 70, retounèl 59. Paske retounèl 59, nòmalman 59 poko fini. Ok? Texas pa Florida non, pran chans nou. Yo jwenn a bon moun ki fè y ap fè kou. Ah wi. Non, antouka, mwen fè sa, se pa amou, se jis pou ede. Men malerezman, gen anpil moun ki vle detwi loto de kabès pou m pa ede moun. Ok, se byen domaj. Ok, timoun. Veye 55 pou mwen, wi. Ou wè 55? Si l pa tonbe aswè a, l ap tonbe demen kanmenm. 55 ou wè la. Ou wè? Veye 655 pou mwen, timoun, pandan 24 è. Ok? Donk, veye 655 pandan 24 è. Paske 55 nan wout. Ou tande? Pandan 24 è. Moun k ap mande m boul yo la, m pral chita pral ekri tout bagay sa, ban m repete pou. Ok, mwen di nou konsa, mwen pote 2, 4, 4 bèl boul pou nou, ok? 4 bèl boul la, premye boul nou pou nou mete kòb sou li a, se 09. Dezyèm boul nou se 56. M ap travay avèk loupin 59, ok? Si Mont Blanc ap retounen a 59, paske nòmalman 04 frape fò jodi an la, 04 pran, 04 pran 45, apre sa l pase pran 59 dezyèm nan, li rete 09 la, konprann? Se Texas li tonbe, men li poko tonbe nan New York, Floride, Georgia. Sa vle di 09 se yon bèl boul. Ok, depi pa gen retounèl nan bagay sa yo la, n ap manje nan 09, ni nan 59 la ki m wè l pa gen ase, dezyèm lo pa lo, ok, dezyèm lo pa lo ditou, timoun, paske 59 li ap naje nan kalkil mwen la. N ap pran 56 lan, nou mare l pa, n ap pran 56, nou mare l pa 04, si 04 pa retounen, bonjou, mèsi Boubi. Sa vle di 56, n ap retounen a 04, si moun lan bay 04, nou fè yon ti maryaj, paske se boul kankou k ap repete retounen l, mwen oblije ba nou an maryaj. N ap pran 56, n ap mare l pa 04, n ap pran 56, n ap mare l pa 09, n ap pran 56, n ap mare l pa 13 31, se yon bèl boul li ye toujou, men m mete l nan maryaj, ok? Nou pran 56, n ap mare l pa 31, Nou pran 56, n ap veye 2 zewo, n ap veye 55. M di, sonje m di nou veye de boul bè sa yo? Ok? Sonje m te di nou sa. Se nòmalman, li gen pou l fè koze, 56 gen pou l fè, 55 gen pou l fè koze. Pou sa m tou ba nou 56, 55. Si moun la ban mwen mwens 1 la, n ap tonbe kanmenm nan youn nan yo. Moun ki mete boul pa yo la, depi m pa wè ti pwent, ti pwent 9, mwen di w, mwen m toujou konn ti pwent yo ki pral tonbe. Ou konprann? E pa pou di w ke 59, m te bay 50. Men m di nou sa wi mwen menm. Mwen di nou konsa, si Mont Blanc pa ban m 56, se 56, se loupin li ka retounen avè l. Mwen di nou sa. Li gen dwa retounen a loupin li, li gen dwa 59 la, men sof ke mwen menm mwen chita, m ba nou 3 boul. M ba nou 3 boul, retounen l 59. Ou konprann? Paske nòmalman, nou wè 59, yon ti dezyèm lo l fè sèlman. Ok? Sa vle di antre 56 e 59, gen youn nan yo k ap tonbe nan tiraj sa. Swa New York, swa Florida. Ou konprann? Men sof ke mwen menm, m toujou la fann New York plat, mwen menm. Ou konprann? Boul mwen yo toujou fann New York, New York plat atè. Ou konprann? Loupin, mais oui, mais oui, mais oui, Bernard. Bernard, efektivman, depi Mont Blanc, efektivman, sa son bon moun ki konn fè kalkil. Ou konprann, gen Loupin nan 09 la ki se 06 lan, efektivman. Wi. Bèl, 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 bèl remak. Bèl remak. Sa vle di la, mwen menm nan kalkil la, se 09 la ki cho cho anpil, 09 90. E konsa tou l ka vini an loupin. Bèl remak. Ok? Ok, timoun? Dakò, nou kounye a, paske m wè n ap. Allô? Salut, ça va? Ça va et toi? Ça va très bien. Où est-ce que tu es? D'où est-ce que tu m'écoutes? Moi, je t'écoute. De quel pays? De France. Moi, de Algérie, moi. Oh, des gens d'Algérie. Ouais, toi, t'es d'où, toi? استغفر الله يا ربي. T'es d'où, toi? Qu'est-ce qu'il raconte, lui, là? Qu'est-ce qu'il a dit, là? Ah, moi, je suis au Canada. T'es au Canada? T'es de quelle origine? Allez, Khomoboui s'est levé, j'arrête le live. Arrête, arrête. Ici, il parle, ici, il parle. Tu m'as dit quoi? T'es de quelle origine? Moi, je suis haïtienne. Oh, c'est bien. Ok. Il y a une fille dans mes commentaires, elle m'a dit. Tu veux faire un match? Non, après. Attends. Il y a une fille dans mes commentaires, elle m'a dit, c'est quoi toi ta robe ou t'as quoi là? T'es habillée comment? Comment? Il y a une fille dans mes commentaires, elle a dit, c'est quoi ton haut? Sous causé. Ton haut, ton haut, ton haut. T'as quoi? T'es habillée comment? T'es habillée comment? Elle a dit. Tann mwen la, m pral montre w kòman m abiye la. Wi, bon, mwen si m ka frenk li ale la. Elle te l'a dit, tu peux parler français? Oui, tout à l'heure, tantôt là, il y a un autre qui a parlé. Est-ce que tu parles bien? Attends, je suis dans une émission là, mais là, tu es en train de tout bousiller là, avec tes choses là. C'est une émission que je suis en train de faire. Tu fais une émission? Oui, et t'es en train de l'émission. Avec là, et tous mes téléspectateurs en train de te regarder là. Ah, tu peux, ah, ok, d'accord. Mais est-ce que les gens, ils ont dit, c'est quoi ton outfit? Aussi, ça fait une heure que je cherche, il n'y a personne sur les invitations. Oh, c'est quoi ton outfit of the day? Comment? Ton outfit, t'es habillée comment? Là, je suis pas là pour ça. Là, je suis pas là. Voilà, je suis en train de dire. Mais c'est une fille, c'est une fille, elle m'a demandé dans les commentaires. Vas-y, rejoins-moi, rejoins-moi, Va chercher pour moi, mon chéri, là. Ta chatte. Vas-y, vas-y, fais peur. Balance, hein. Ouch, enfin. Tant moun sa yo sou moun. Ok? Mezanmi, nèg sa vin. Timoun, eskize m. Vye Aljeryen sa yo la. Ok, timoun, ann kòmanse, ann fini sa m t ap di an. Nou di, depi kankou 56 la, mezanmi, oh. Antouka, nou gen boul nan men nou, nou gen boul. Nou gen boul. Nou bliye pa m di nou veye, veye ti tèt loto sa pou mwen pandan 24 è, 655, ok? 655, veye l pou mwen silvouplè, veye l, veye l, veye l, veye l pou mwen. Si l pa monte aswè a, l ap monte demen kanmenm. Ok? Ok timoun, se sa m te pote pou nou. 2, 4, m pote 5 maryaj. Pote 5 maryaj, mwen pote, m ap pran 56 lan, w ap marye li pa 04, retounen l 04, 90, 09 90, ki sipoze monte, menm si w wè li tonbe nan Texas, sa vle di kenbe maryaj sa. Kenbe 56 pa 31, epi gen 2 boul pè pou siveye pou mwen. Nòmalman, e 3 boul pè m wè, m pa vle ba nou twòp. Nou konprann? Men se, n ap kenbe 50, n ap kenbe 2 0 55, men jan mwen di nou an, se 2 boul pè, se 3 boul pè m gen nan kalkil la. Moun ki vle la fè m konnen, ok? Moun ki vle m la fè m konnen. Paske nòmalman se 3 boul pè mwen wè. Ok? Èske le créateur. Bay li, bay li, bay li, bay li, ekri bay li si nou vle twazyèm boul pè. Gen moun ki renmen ti boul pè yo la, degaje nou. Mwen menm fò nan boul pè a kanmenm, afè boul pè a monte a e bliye sa. Hein? Ok, se sa. Mwen bay li. Bay twazyèm boul pè a se 22. 22. Se pwen 2, se pwen 2 k ap mennen jodi an. Depi w wè l pa ban m 27 pa soti, l ap pouse m 22 kanmenm. Wè si m sè ni mon blan anwo ni anba. 22 pa 09, 22 pa 09. Ok? 27, 22 pa 09, kòm nou mande m 22 an, m tou ba nou an maryaj li. 09, 22 pa 09, 04 fè, 04 tonbe avan yè, mezanmi, nan 04. Yè pa, yè m pa wè 04 tonbe la. Gade yon tenten, mesye, moun la sa fini, fini avèk boul retounen sa yo. Fòk mwen genyen. M ba nou boul pou n genyen. Mwen m pa janm pa pote bèl boul pou nou. Non timoun, e pa parèy djòlè. M konn sa m ap fè. Ou konprann se youn nan rezon ki fè yo vle elimine paj mwen an sou rezo a. Ou konprann? Men se ke sa pa pran anpil tan pou mwen. Se sa fè mwen pran yon fòmasyon sou TikTok menm. Kòman pou mwen jere paj yo, ou konprann, lè y ap pede bani yo, pou m ka konprann. Depi w enskri nan yon ajans, depi w wè kankou y ap riposte paj yo konsa, gen yon ajans w ap enskri, epi kounye a TikTok, e ajans sa ap just jere sa pou ajans ki, ou konprann sa m di w lan? Paske gen anpil moun se mechanste y ap fè pou bani paj ou. A se moman la, ou menm ou sipoze kontakte yon ajans ke TikTok bay feu vert pou jere bagay sa yo, lè yo bani w, pou kontakte yo. Ou konprann? Paske nòmalman gen anpil moun se mechanste y ap fè sou paj ou. Ou fin fè yon jan la, epi ou grandi yon kominote, epi pa la swit lòt la menm vini pou mechanste, li vini li bani w. Ou konprann? Li vini li bani w. Paske nòmalman gen de bagay TikTok ap di sou paj mwen an ke moun kankou ekri ke paj la pa respekte konsiy kominotè, ki grimas ki pa an rapò avèk mwen menm, sa vle di m wè kankou se moun k ap fè sa pou mechanste. Mwen menm mwen di w se New York mwen fò. Ok, se New York mwen fò. M di w ki kote, se New York mwen fò. Sa vle di ou vle kore Florida, kore Florida, men se New York mwen fò. Dakò? Bonswa, bonswa, Duval. Mèsi pou tout moun, pou love la. Mèsi pou les fleurs roses, roses. Merci beaucoup. Thank you so much, guys. I really appreciate it. Bon, m pa menm gade dat du jour non. Bon, m ba nou yon kalkil la, san m pa menm gade dat du jour. du jour. Timoun, mwen kòmanse mete kèlke seri de fòmasyon pou nou, ok? Sa vle di, moun ki kankou gen nan VIP yo, nou menm, e fòmasyon sa ap gratis pou nou, ok? Il y a des petites tactiques kanmenm lè ke w ap jwe bòlèt, ou sipoze konnen, ou sipoze konnen. Pou sizanka on lè ke m pa ta sou TikTok ankò e ke whatever sa k ta rive an, omwen n ap genyen sa pou lavi. Ok? Sa vle di, m pa pral ba nou on fòmasyon, amwen ke nou mande m li. Si nou ban m, mande m on fòmasyon pou nou DG Total Capital, m ap ba w fòmasyon an. M gen dwa kreye on fòmasyon, mwen fè li, epi mwen la vini sou Patreon, m ap ba ou l. Ok, yon fòmasyon an prive. M ap just pataje des eksperyans avè w, kòman pou grandi channel ou, kòman pou pèse sou TikTok, kòman pou fè des calculs, kòman pou fè des dates du jour, kòman pou jwenn ti pwent yo, des affaires comme ça. Si w bezwen yon fòmasyon pou vin yon DG Total Capital, kòman pou fè lè w nan yon videyo pou gen views, pou gen ki hashtag pou itilize, des tas d'affaires. Ou konprann? Sa vle di se pa rete konsa la, ou just kankou vin bay boul sou rezo a la, paske ou gen de twa grenn boul. Men non, il y a plein d'affaires derrière tout ça. Il faut quand même ou fè des recherches, il faut quand même ou konnen sa k TikTok la, kòman pou sèvi avè l, e il faut quand même, ou konprann, gen yon pakèt bagay. N'oublie pas, mwen di nou se sou link anlè a. Si toutfwa ou, m pral mete link lan sou YouTube pou nou. M pral mete link lan la sou YouTube Dotto Decabès. N ap moute. Paske mwen mete link lan anlè a pou nou la. Anlè a, sou pwofil lan. Li sou pwofil la anlè a la. Men si toutfwa ou gon ti kal abone, ou pa gen 1000 abone, ça se pourrait que ou pa wè link lan. Ou konprann? Si kankou ou pa gen anpil abone, ou gen dwa pa wè link lan m ap di w lan. Nou konprann? Si tu manges des amandes. Link lan toujou sou pwofil mwen yo. Men gen enpresyon nou pa gen moun ki pa gen aksè avè l. Se pa tout moun ki gen aksè avè l, m gen enpresyon. Men sof ke tout moun ki ka monte sou li, w ap prale, ou pral eseye VIP a pandan 7 jou. Boul rèv mwen yo, m pa ka lage l sou rezo a konsa, se enskri pou enskri sou Patreon. Si w pa nan, pa bezwen ale sou Patreon paske w deja nan VIP. Men se moun, nouvo moun yo, ou konprann? Ki plan Algérien la rapid anmè ak mwen ban mwen, m pa konnen moun yo non mwen. Ok? E sa vle di, w ap ale sou li, m ap mete link lan pou nou lè live la fin fini. Epi w ale sou Patreon, w ap klike sou link lan, w ale sou Patreon, w ap enskri, epi w ap enskri pandan 7 jou ke w ap ka eseye VIP a, gratuitement. Se sèlman fason. Non, le problème c'est que m pa konnen si moun Ayiti ap ka gen aksè a, paske nòmalman, m kwè fò ta gen kat de kredi, des affaires comme ça. Ou konprann? M pa konnen non si kankou ou ka eseye l gratuitement, essaye pour voir. Ou konprann? Men sinon, jan mwen di w lan, aprè 7 jou a, w ap pran desizyon si w ap rete nan VIP ou pa. Dakò? Se pou sa m kreye l, paske nòmalman, jis paske m pa ka bay boul rèv yo sou rezo a. E si moun nan pa nan VIP m, li pa gen aksè a boul rèv mwen yo ankò. Ok? Paske nòmalman, nou konnen sa k rive m deja, mwen esplike nou, mwen plenyen pou sa twò anpil, anpil. Mwen gen twòp difikilte lè m ap fè rèv yo pou m chanje yo. Pa la swit pou moun k ap jwe e ki pa la swit ki, ou konprann? Ok, timoun? Bon, se sa m te pote pou nou, wi. N ap lage m pou m al manje? N ap lage m pou m ale, mèt ale. Mete m yo sa w pa di. Mete yo sa w pa di sa. Hein? M pa jwe. Mete yo. Mete yo. M pa ban m ti kal avan. Timoun, sispann fè fo paj, tande, pou nou vin, pou nou entewonp paj lan. N'oublie pas, timoun, sa n ap fè a, yon pakèt moun n ap detwi. Nou panse se mwen n ap detwi, mwen m fin fè vi m. Nan gran peyi, m ka naje, m ap naje kanmenm. Men sof ke sa w ap detwi a, se yon ti malerèz w ap detwi. Kòman ou ye la? Mwen anfòm, mwen anfòm. Ok, timoun, m ale wi, m grangou. M grangou, m sot travay la, m poko manje. M fin fè manje a, m poko manje. Mèsi pou love la, René. Mèsi pou tout moun ki bay rose yo. Merci infiniment. Merci beaucoup. Good night. Merci beaucoup. Ok, m ale wi timoun, dakò? Mwen swete nou tout bòn chans epi tchenbe rèd, tchenbe rèd, tchenbe rèd, tchenbe rèd, tchenbe rèd. N'oublie pas konnen mwen menm, mwen pral mete moun ki pa gentan wè live sa yo, m pral mete li sou YouTube, paske nòmalman, menm si w wè nou fè ti koze aswè a la, m ap toujou gen koze jiska le lendemain maten, nou konnen konsa m ye. Paske m gon 56 la, mwen menm li pral lave lè a. Ou konprann? Sa vle di li pa lave lè a jodi a, l ap lave lè a demen kanmenm. Se sa fè m ap di w, m ap tou pote rès boul yo pou nou pandan 24 è. M toujou pote boul pandan 24 è. Ok? Rès boul yo, m ap pote yo pou nou, m ap remete yo sou YouTube. Ok? N'oublie pas Loto de Kabès nan lòt paj lan. Lè m ap vin live, m ap annik sèlman fè yon prezantasyon ke m ap live sou loto, sou paj sa a. Lòt paj ki gen 40, 43 mil moun nan, mwen pran twòp sanksyon ladan l, mwen just fè yon ti poze, nou konprann? Epi pou mwen pa pèdi paj lan, paske se objektif moun sa yo, se fè m pèdi paj, premye paj la, ok? Sa vle di, lè m parèt sou li, m ap just fè yon ti prezantasyon, dèfwa m gen dwa fè yon ti videyo, men m p ap bay boul sou li. Se la pou n vini, pou n jwenn boul yo. M gen dwa prezante, m di m ok, m pral live nan tèl, tèl lè, tèl lè, epi nou menm nou vini. Konsa tou, m gen dwa tankou bay boul sou li, men pa anpil. Ou konprann? Men pa chak jou. Men si nou vini nan ti tèt paj Loto de Kabès 2 an, se la m ap bay boul yo. Degaje nou, abone nou, e mete flèch notifikasyon nou pou nou ka konnen lè m ap live. Ok? Mèsi tout moun, mwen swete nou yon bòn sware e bòn chans.